E avèk Stephanie Smith, ke nou tout konnen nan TikTok la. Epi m di Stephanie, kisa w ta renmen yo di si yon moun ap pale de ou pandan w pa la? Epi li te di l yon jan wi. Swa l te di moun li ye, m di sa k m di sa k Depi lè a, mwen renmen pawòl la, m ta renmen sa. Mwen ta renmen vreman ke lè yon moun ap pale de mwen, ke m la, ke m pa la, pou li di ke, hey, at least m son moun ki moun. Paske defwa nan lavi, se pa pèfeksyon n ap chèche, men n ap chèche pou nou chanje pèsepsyon nou de yon seri de bagay k ap vini sou wout nou ki ka chanje nou. Gen de bagay, lè yo rive sou wout ou, yo kapab chanje moun ou ye a. Men, si ou on moun, ou gon mòd de vi, ou gon jan ou fonksyone, se vrè ke ou ka nan yon moman ki difisil, se vrè ke ou kapab nan yon moman ki trajik, e se vrè ke ou ka nan gon bagay ki rann ou tris, li ta vle chanje kè ou. Mwen menm si m moun ki t ap chanje kè m, m ta sipoze chanje kè m lontan e m t ap diferan, m t ap diferan de moun mwen wè sou latè. M t ap diferan tèlman mwen t ap M t ap move, m pa t ap bon ditou. Si m t ap kite trayizon, kè brize nan amitye, nan pwòch, nan fanmi, si m t ap kite sa yo chanje kè m, m pa t ap moun ankò. Men m vin konprann, lè ou fè on bagay, ou pa fè l pou glwa, ou pa fè li pou w kapab parèt pafè, men ou fè l paske se sa kè w di ke ou sipoze fè. E lè w fè l, ou pa fè l paske w ap tann yon bagay an retou. Ou fè l paske w konnen e mèt lavi a, kreyatè a, gran Dye de linivè la, kòmsi Bondye pa nou an, sa ki kreye nou an, sa nou kreye a limaj li a, li fè nou pou nou fè travay li, li fè nou pou nou akonpli misyon li ba nou akonpli. Alò, si nan misyon pou akonpli sou latè se fè di byen oubyen fè byen lè w sipoze fè l, m panse ke rekonpans lan se pa nan men nou, se nan men l. Mwen menm, m gen bagay ki konn rive m, m gen kè brize ki konn rive m, kòmsi gen de bagay moun fè m nan zanmitay, nan lanmou, nenpòt kisa, epi m di konsa, m p ap janm fè sa ankò, m chanje, m pa menm moun nan ankò. Epi kan m rive nan sitiyasyon kè m brize, kan m rive nan sitiyasyon kè m fann, fòk mwen ede, epi m ede. Men lè ke m ede kounya la, m di tèt mwen, hey! M pa t menm atann sa nan lavi m, mwen jwenn sa. M pa t atann sa, mwen jwenn sa. A chak fwa m bezwen on moun, a chak fwa m bezwen yon bagay, Bondye toujou mete on moun sou wout mwen pou fè sa m bezwen fè nan moman ke m bezwen fè l la. So, poukisa m bezwen worry si m fè on bagay pou on moun? Alò, sa fè m plezi, ti kòmantè a fè m plezi, kòmandan Teddy. Li fè m plezi paske ou wè gen de moun kanmenm ki pran sa ki bon lakay ou pou ale. Pa gen, sa pa vle di ke pa ka gon moun ki gon move eksperyans avè m non. Gen moun ki ka toujou gen move eksperyans avè m paske m se moun. Men ofon mwen konnen petèt li pa t entansyonèl oubyen nan moman an se te sa ki pou te fèt. Ou konprann? Se di ke mwen renmen ke gen de moun ki jwenn de bagay ekstraòdinè ka on moun ki ka toujou pale de li. Paske e pa toutan m ap toujou ba w bon sa w bezwen an. Ou konprann? E pa toutan m ap toujou ba w sa w atann de mwen an. Paske gen de fwa nan lavi, gen de bagay on moun ap viv, li pa gen bon bagay anndan l. Li pa gen on bon enèji pou li ta ba ou. Pa egzanp, m gen yon zanmi m ki te pèdi pitit li. Epi li te nan moman tristès. Prèske tout sa li di, prèske tout sa li fè, se bagay ki gen raj, se bagay ki gen hèn. Li te menm di m ke li fache kont Bondye, paske li pa ka gon sèl grenn pitit li fin redjake l, epi pi li pèdi. M mete m nan sitiyasyon pou m konprann li, paske sa li gen anndan l lan, se sa li ka degaje. Nan moman l ap kriye a, se sa li ka degaje. Nan moman l ap soufri a, se sa li ka degaje. Èske on moun konsa m ka mande li pou li motive m oubyen m ka di, wi m ka toujou di moun nan, ok, kouraj, gen seri de bagay on moun ap viv, ou pa menm gen mo, ou ka jis chita, ou tande li k ap kriye, ou tande li k ap pale, ou tande li k ap fache. Ou jis bezwen la pou li. Alò mwen panse ke nan lavi, gen de atitid ou wè on moun genyen, it's ok. Mwen menm dènyèman, mwen gen on, kòman m ta ka di, on konesans, on koneksyon ke m t ap fè ki te gen on bèl, kòmsi ki te gen on, m te panse ki te gen on bèl avni. Epi moun nan fè m on bagay mwen pa renmen. Epi bagay la, kòmsi li brize kè m, li fè m on bagay mwen pa renmen. Epi m brize pou kèlke jou, epi apre sa m reflechi. M di, e si se sa l gen nan moman an pou l bay? Si se sa nan moman an li ka bay?